di pou nou ki sòti ann Ayiti pou antre Ozetazini? Bon, imigrasyon ki tèm li ye, se imigre de yon pwen a yon lòt. Nou te Ayiti, anpil nan nou, nou imigre pa chwa, gen anpil nan nou, nou imigre pa obligasyon. Malerezman, pa rapò a sitiyasyon peyi a, kontre nou menm, nou oblije imigre, nou chèche lavi isit la. Yon outi enpòtan isit Ozetazini e ke san vouloir faire de politique, si m ka di sa, moun yo itilize l anpil pou gen leverage nan sistèm nan. Ok? Donk, antank imigran, lè w vin la a, ou gon jan pou konpòte w, men an menm tan tou gen des enfòmasyon kle pou konnen, pou konn ki direksyon pou pran, pou pa nan pwoblèm, pou pa evantyèlman pa pèdi tan nan sistèm nan. Eksplike moun yo ki opsyon ki genyen pou yo nan sistèm imigrasyon, espesyalman pa rapò a sitiyasyon aktyèl la, kote ke y ap depòte moun, kote ke moun ki gen azil yo, moun ki gen tps jiska prezan nou poko konnen si tps ap renouvle, tout moun la sur le qui-vive, kè tout moun ap sote, ou voye yon travel document ale la pou mande pou menm ka fè yon ti vwayaje, yo pa janm ba ou li, les choses sont vraiment difficiles. Sa m bezwen tout moun konprann se ke toujou gon espwa, toujou gon fason, sèlman ou bezwen jwenn bon enfòmasyon pou konn sou ki chemen pou ale. Gen anpil moun k ap enfòme le pèp an jeneral, se pa nou menm pèp ayisyen an sèlman, le mond an jeneral, konsènan limigrasyon, men gen bagay yo pa konnen, gen bagay ke yo ta renmen konnen, yo poko konnen. Jodi a ou ka eksplike nou un peu de tout nan sa nou poko konnen yo, pa egzanp. Ok. Pa egzanp, pou yon pwofesyonèl ki sòti Ayiti, byen ke yo toujou fè nou konprann kèlkeswa sa nou te etidye Ayiti pa gen valè. Bon, se pa fòt moun nan tou ki fè nou konprann sa, se paske li menm petèt petèt li pa t jwenn enfòmasyon an. Kote yo fè w konprann lè w vin isit Ozetazini, fò w rekòmanse a zewo, fò w al reetidye. Pa fòseman le ka, paske gen yon pakèt lòt nasyon, lòt peyi ki vini, ki te gen bachelor degree yo, ki te gen diplòm yo, ki te gen lisans yo. Lè yo vini, yo konvalide l pou jwenn yon mwayen pou y avanse. Aktyèlman la, ann pale de yon bagay ki trè an vòg, ki te la depi lontan, ke nou menm Ayisyen nou pa t janm vrèman itilize ou pwofite de li. Se de twa grenn moun sèlman nan kominote a, m ka di, a un certain niveau assez élevé, ki te konnen l, ki te itilize l. Yon bagay yo rele Employment Based Green Card Self Petition. Reprann, reprann dousman. Employment Based Green Card la, se yon kategori ke yo rele EB ki anndan USCIS. Si w monte sou li la, ou make EB, w ap ka jwenn tout enfòmasyon. Gen egalman EB to NIW, w ap jwenn tout enfòmasyon an sou USCIS. Employment Based Green Card Self Petition an, li di konsa ke ou ka aplike pou rezidans ou pou kont ou, san ou pa bezwen sponsor, san ou pa bezwen marye avèk yon moun. Ou ka fè l pou kont ou, but gen de kritè pou reponn. Pa egzanp, si w se yon moun ki gen yon talan eksepsyonèl, lè m ap di talan eksepsyonèl, ann pran chantè ki gen yon gwo following, yon aktè ki gen yon gwo following, menm si w se yon designer a nivo ki prezante travay ou, ki reprezante peyi w a nivo entènasyonal, yon atis, men ou se yon peintre, pa egzanp, ki fè des tableaux a nivo entènasyonal, ou reprezante l e ke tu as des preuves, ou sòti nan jounal, yo ba w award, yo kòmsi yo rekonèt e respekte travay ou, ou deja prekalifye pou w ka patisipe nan talan eksepsyonèl EB1 nan. Sa se 1. Dezyèmman, si w gen yon bachelor degree, ou gen yon PhD, ou gen sa nou vle rele lisans lan ann Ayiti, e ke ou se yon researcher, ou se yon pwofesè, men a nivo elve, pa pwofesè kòmsi lekòl, ou gentan prekalifye pou aplike pou EB a, EB kategori a. Pa egzanp, yon moun ki se yon nurse, ki te se yon nurse Ayiti, ou vini la, ou pase NCLEX exam nan, yo ba w lisans ou isit Ozetazini, ou ka aplike pou li. Either way ke yon lopital aplike pou ou, ben ou menm tou ou ka aplike pou tèt ou. E m toujou di moun sa, at the end of the day, antanke imen, se ou menm ki fè tèt ou. Sa ka rive kote m chita m ap pale avè w la, ou ka pa gen kalifikasyon pou aplike right away lè w gade sa yo mande a. Men, ann di w nan peyi a depi 5 an, 10 an, 20 an, ou ka pran 2 zan anplis pou w di ban m travay pou m met tèt mwen nan nivo pou m ka aplike pou li. Ou deside w al lekòl pou w ka aplike pou li, ou menm k ap tande m la. Ou sou yon azil pending la, ou gen yon kat travay 5 an nan men w, sa ka rive w pa ka aplike pou li kounye a nan moman m ap pale a la. Men ou ka al lekòl, ou al etidye yon bagay pou w ka gen yon bachelor degree isit nan sistèm nan la, nan 3 zan ou ka aplike. Ou gentan konnen w ap travay, yon objektif, yon kote w prale. Maryaj pa sèlman opsyon ki genyen pou moun gen papye yo, jan yo toujou fè nou kwè a. E se la mwen vin fè mesaj la pase pou moun yo ka konprann. An Ayiti, yo toujou fè konprann lekòl se lavni. Kòmsi lè w al lekòl, ou etidye, ou gen yon diplòm, ou gen yon degre, a kèl pwen l enpòtan. Enben se jodi a la nou vin wè sa y ap di a se verite. A kèl pwen l enpòtan. Paske kèlkeswa nan peyi di monn ou ye a, depi w se yon pwofesyonèl, ou se yon kad, ou gen diplòm ou, y ap ba w valè. Paske lè w antre nan yon kote, ou pa pale menm jan avèk moun ki pa konn, ki pa al lekòl la. Se manti m bay? Definitivman, lè m konn ap di sa, m konn di se enteresan m ap fè.